E pi gwo mal ke yo fè vodouyizan an, yo pa moutre l konn istwa l. Pi gwo mal ke yo fè nou, se kolon an ki fè istwa nou pou nou. Men se pa nou menm ki chache konn istwa nou. Listwa peyi Dayiti se bouch a lorèy. Paske mesye yo fin tiye Jean Jacques Dessalines. Yo di se Pétion ki tiye l. E ki fè jodi a yo mete yon divizyon ant pitit kolon an avèk fanm nwè a. Sa nou rele nèg anwo yo avèk pitit fanm nwè a ak gason nwè a. Yo di w se Pétion ki te touye Dessalines. E lè nèg yo fin touye Dessalines, yo pa antere tèt Dessalines sou zile a, y al avèk tèt la. E se sa k fè nou pa ka rele Dessalines nan Govi. Se sa a! Se sa, se direksyon sa a! Lè w se chèf vodou pou chache konnen, se kontak sa a pou chache konnen, paske nou gen yon travay pou nou fè. Tèt Desalin pa antere sou zile a. Tèt Desalin pa antere sou zile a. Asasen yo te pran tèt Desalin, y al avè l. E yo vin ba nou yon istwa, e se Petyon nan ri de lantèman. E sa k ap repete nan listwa, de jou an jou y ap montre timoun yo, se Petyon te tiye Desalin. E jounen jodi a, li vin mete yon divizyon ant nèg anwo e nèg anba, ant milat la e nèg nwè a. E nèg yo bliye premye reyinyon Petyon avèk Desalin ki te fèt Mago. E nèg yo pral fè yon lòt inite Akayè. E se sa k fè nou pral gen yon lòt drapo. Paske pral gen yon linyon ant milat e nèg. Pitit milat yo eritye peyi a tou. Paske manman yo se yon fanm nwè. E bitasyon manman an pi gran ke bitasyon papa a. Janbe malè tout tan mèt kalfou. Nou sipoze chache limyè a. M ap tounen. Gran chimen mwen fouye touye. Yo tonbe, yo vire do. Wi, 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 Détruit la belle, kòman nou ye? 32 68 41 24. 32 68 41 24. Ou sou radyo a, Manman Penmba. Ayibobo, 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 ayibobo vodou. Ayibobo vodou Dekawo, kòman nou ye Dekawo? Nèg Jibile yo, kòman nou ye? Nèg Dekawo yo, kòman nou ye? Nèg Raboto, kòman nou ye? Nèg Datoulabòt, kòman nou ye? Nèg Katwo, nèg Byenak, kòman nou ye? Nèg Pravil yo, kòman nou ye, mezanmi? Twa fèy, twa rasin, sèvitè, kòman w ye? Bòs Remi! Ayayay! Sèvitè Reginald, kòman w ye, mon frè, kòman w ye, kòman w ye? Ayayay! Lakou kay Jòj! Lapli tonbe mwen pa mouye. Oh lapli tonbe mwen pa mouye. Oh lapli tonbe mwen pa mouye. Lapli tonbe mwen pa mouye. Ayayay. Yon bòm se dlo, lòt bòm se dife. Yo pa konnen mwen mal male bolo. Yo wè yo pa konnen mwen beto. Ayayay. 32 68 41 24. Byenak, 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 Byenak 18, Byenak 18 an, se blan. Ayibobo blan, ayibobo. Depi Byenak 18. E 37, 37 an, 21, m pa konn si se pou lemisyon Ayibobo, sa va louwe. Se pou lemisyon. Wi, pou emisyon an. On ti kesyon m t ap poze w. Wi. Èske w ka fè diferans pou mwen silvouplè antre sen e lwa? Diferans pou antre sen e lwa. Malgre nou te fè emisyon sa deja, ebyen nou pral fè sa. Diferans antre sen e lwa. Dakò. Se trè byen, mèsi. E sèvitè a di, n ap fè sa an gwo, n ap fè sa an gwo. E gon gwo diferans. Gon gwo diferans antre sen e lwa. Sen yo, se soti anndan katolik, la katolik womèn. E gen de moun, yo sakre l kòm sen, li te gon travay ke l te fè nan katolik. Pa egzanp, li se yon moun, li te afannkè, soti afannkè, e kounya, li vin pè, tou sa, li gon etap ke l pase anndan legliz la. Kounya lè l mouri, yo ka sakre l kòm yon sen. Pa egzanp, si l te rele Benwa, yo ka vin sakre l kòm Sen Benwa. E lè yo vin sakre l kòm Sen Benwa, y ap chache yon espas ke pou yo mete l, yo pral fè yon legliz, y ap rele l Sen Benwa. La ou wè sen yo. E yo pran apòt yo, apot yo, e nan listwa de Jezi, ke yo sakre non apòt yo kòm sen osi. Men ki diferan avèk lwa. Lwa se yon enèji, se yon enèji ki anndan ras nwa. Lwa se yon enèji, yon fòs ki soti nan kreyatè a. Yon sen, ou oblije al lakay li pou l konnen w, men ou pa bezwen al lakay kenn lwa pou rele lwa. Kenenpòt kote ou ka rele lwa. Si w bezwen konnen Sen Jak Lemajè, ou oblije al Laplèn Dinò. Men si w bezwen konnen Ogou Feray, ou pa bezwen ale kenn kote. Si w balèn ou avèk chandèl ou. Paske lwa a se yon fòs ki egziste anndan w. Li se yon enèji anndan w. Se diferans sa ki genyen ant lwa e sen. Nou menm Ayisyen nou se pitit lwa, nou pa pitit sen. Paske sen yo, yo soti ann Ewop. Se tradisyon ewopeyen ke yo ye. Lwa yo, se tradisyon Afrik yo ye. E nou menm, nou se desandan d'Afrik. An gwo sèvitè, w ap wè sa m di w ki diferans ki genyen ante lwa e sen. E sa k fè lè w sot nan sen, yo di w pa ka al lakay ougan. Lè w sot nan sen, yo di w pa ka al lakay ougan. Enben, si sen an te lwa, enben ou pa t ap gen pwoblèm pou w al lakay yon ougan, pou w al lakay yon manbo. Se paske sen an li menm, li pa lwa, se sa k fè yo di w lè w sot nan pye sen an, ou pa gen dwa al lakay ougan, ou pa gen dwa al lakay manbo. M ap tounen Mèt Kalfou. Roberto. 32 68 41 24. 32 68 41 24 e pou apèl yo pou patisipe ansanm avèk nou nan emisyon an. Nou sou demanbre Bwa Kayiman. N ap pale de Bwa Kayiman, enpòtans ke genyen nan lavi nou kòm pèp. KDJ, kòman w ye mon frè, kòman w ye? 32 68 41 24, li deja fè nan studio nou 6 è aprè 10 minit, 6 è mwen 10, 6 è mwen 10. Ebyen, nou rive nan fen emisyon an, paske fen emisyon an, m ap vin avèk sa ki rele fèy. Paske, wè, nan ouvèti, ok, nan intro a, mwen pale de jou yo. E lè m ap fini, mwen fini avèk fèy yo. M pral pale nou de dite, te a ki sa l fè lakay nou. Ou wè lè w bwè yon tas te chak maten avan w manje, li netwaye sistèm ou. E li rechofe sistèm ou osi. Nou konnen gen anpil gason, selon de travay ke yo fè, sa fè yo pa djanm. Lè y al nan relasyon avèk madanm yo, yo pa ka bay randman. Enben se sistèm kò w ki desann, ki frèt. Yon tas te jenjanm ak kanèl chak maten, li resisite sistèm ou, li chofe sistèm ou, e l netwaye sistèm ou. Paske nou wè jenjanm lan, jenjanm lan li gen yon travay li fè nan sistèm lan. Jenjanm. E sa k fè, chak maten, avan ou manje sa w ap manje a, si w te ka bwè yon tas, yon tas te, te a ka fèt ak jenjanm, ak kanèl, ou ka fè kanèl sèlman, ou ka pran kanèl la ou melanje l ak jenjanm, ou ka pran bazilik la ou melanje l ak kanèl, ou bwè yon tas te maten, li resisite sistèm ou. Yon ti kachiman, fèy kachiman, li bon anpil le maten. Dite a, li gon wòl ke l jwe trè enpòtan nan sistèm kò nou. Te a si tèlman enpòtan, lè w bwè l, gen anpil maladi ke ou p ap genyen. E nou pale w chak maten bwè dite. Ou santi sistèm kò w frèt lè w al nan relasyon, bwè jenjanm lan. Bwè te jenjanm ak kanèl. Ok, l ap chofe sistèm kò w. E lè sa w vin djanm. Paske jenjanm lan li gon travay li fè nan sistèm kò w. Li fè kò w cho, li fè w djanm. Li netwaye estoma. An nou bwè dite, paske fèy yo, yo enpòtan lakay nou. Aprè 8 minit, e se fen emisyon an. M panse e n ap pran 2 moun. Aprè 2 moun, nou p ap ka pran ankò. E nou pral fè w reviv mizik sa a ki se Mwen pa gen pèsonn avè Mèt Kalfou, Janbe Malè. E se Mèt Kalfou, e pwodui de Mèt Kalfou, pwojè de Mèt Kalfou, Mwen pa gen pèsonn, ke mizik sa a ke nou te ekri e nan moman kowona e jiska jounen jodi a kowona a li toujou nan peyi a. Tande l avèk anpil atansyon. E sanba ki sou beat sa a se Mèt Kalfou, Janbe Malè. Pou m rele, m pa gon doktè pou m rele, m pa gon enfimyè pou m rele, manman, m pa gon fanmi. Kè m ap rache, tout zen ba m mare, m pa ka. 70 ans et 68 ans, se pou lemisyon. Wi. E n ap. Mande m di yon gwo kout ayibobo pou emisyon an paske m ap tande l la epi m santi ke sa w ap di yo mache nan san m. Paske gen bagay m pa t konnen. Yeah. Ok. Se trè byen sa. Paske gen bagay mwen pa t konnen ke m vin ap aprann yo. Ayibobo. M vin tande yo ke m santi m satisfè de sa w fè a la. Bon. Ebyen ok, se trè byen. Kote zòn dekout? Kote w ap koute nou sèvitè? Ok, m ap koute radyo a Avindet a nan randevou 159. Enben mèsi. Ok, mèsi, mèsi sèvitè. E n ap kontinye branche. Pa gen pwoblèm. Ok, ayibobo frè m. Ayibobo. Depi maten m ap touse, tout kò m kraze, m pa ka respire, m pa gon leta ki pase wè m, m pa gon fanmi ki vini wè m, m pa gon leta pou m rele manman. M pa gon doktè pou m rele. M pa gon enfimyè pou m rele. Yon bon zanmi ta bezwen mizik la sou kat memwa l avèk tout videyo, ou ka antre an kontak avèk Mèt Kalfou, m ap ba w ni odyo a, ni videyo a, paske mizik la, se yon mizik nou te travay nan moman kowona t ap ravaje mond lan. Ou ta renmen genyen ni sou kat memwa w, sou telefòn ou, e nan aparèy ou, pa gen pwoblèm, sou jump ou, pa gen pwoblèm. E antre an kontak avèk Mèt Kalfou, m ap fè w genyen ni odyo a, ni videyo a. Mèsi. M pa gon zanmi ki vini wè w. Kè m ap rache, Bondye ba m mare, m pa ka sipòte. Depi maten m ap touse, tout kò m kraze, m pa ka respire. M pa gon leta ki pase wè w. Nago, nago, nago e la. Pa gen rele ni reponn, se sèl Olowoum ki fòs mwen. Yo pa menm di m sa k pase mòd man, yo fouye twou pou met tèt mwen. Nan se daba la m konn fèy pou lè m touse, ni lè m mal pou respire. Lave men 1 mèt 50 se solisyon pou n pa enfekte. Ou mèt kwè m se lave men siye atè, nou tout deja kontamine. Mwen pa pale nan mitan yo. Mwen pa touse nan mitan yo. Mwen pa pestane nan mitan yo. Bay lame ak kobi yo. Mwen pa pale nan mitan yo. Mwen pa touse nan mitan yo. Pa pestene nan mitan yo. Pa bay lanmen ak tchovi yo. Mèt Kalfou, janbe mare. Tchawe, 6 è di maten. Mèsi, mèsi tout moun. E aprè 4 minit, se fen emisyon an, ke lapè Ginen an e kontinye ansanm avèk nou, e kenbe nou nan tout sa ke n ap fè pou tèt nou, pou fanmi nou ak zanmi nou. E kontinye pataje, pataje e ti moso pen an, pataje l avèk sila ki pa genyen an, paske gon grangou deyò a ki rèd. Lè w se vodouyizan, ou se yon moun ki renmen moun. Lè w se vodouyizan, ou renmen pataje. Lè w se vodouyizan, ou gen yon nivo sajès. Paske se sa lwa yo aprann nou. Ou menm ki ta toujou bezwen rete an kontak avèk Mèt Kalfou, ou kapab kontakte mwen nan 32 68 41 24, 32 68 41 24, WhatsApp la ki se 36 92 62 04. Ke lapè Ginen avèk nou tout. Ayibobo lwa yo, savalouwe. Melody X on the beat. VIV, baby. E pi gwo mal ke yo fè vodouyizan an, yo pa moutre l konn istwa l. Pi gwo mal ke yo fè nou, se kolon an ki fè istwa nou pou nou. Men se pa nou menm ki chache konn istwa nou. Listwa peyi Dayiti se bouch a lorèy. Pase mesye yo fin tiye Jean Jacques Dessalines. Yo di se Pétion ki tiye l. E ki fè jodi a yo mete yon divizyon ant pitit kolon an avèk fanm nwè a. Sa nou rele nèg anwo yo avèk pitit fanm nwè a ak gason nwè a. Yo di w se Pétion ki te touye Dessalines. E lè nèg yo fin touye Dessalines, yo pa antere tèt Dessalines sou zile a, y al avèk tèt la. E se sa k fè nou pa ka rele Dessalines nan Govi. Se sa! Se sa, se direksyon sa! Lè w se chèf vodou pou chache konnen, se kontak sa pou chache konnen.